Kòman nou ye? Voye videyo sa bay pastè Malory mwen. Voye l sou paj li, voye l bay fidèl li yo. Kòm ou di gon pwofèt an Ayiti, chaje pwofèt Ayiti. Ou pa site non Mackenson, ou konnen si te site non m li pa t ap dous pou ou. Gen bagay m ta pral met deyò jodi a. Gen de vi prive m pa vle pale de li, paske si w te site non m ou konnen gen bagay m t ap di. Labib, Labib entèdi timoun yo pran plezi. Bib la di, O jeune, réjouis-toi dans ta jeunesse. Bib la di ap gen jijman pou jwi w ap jwi jenès ou a. Bib la di, pa de sèks avan le maryaj. Se sa Bib la di. Bib la pa di konsa pou nou chwazi kiyès ak kiyès fi a dwe ye tou non. Pa gen yon kote nan Bib la ki di nou dwe vòlè non. Pa gen kote nan Bib la ki di pou fè legliz ou se fidèl ki dwe ba w lajan pou konstwi legliz la non. Èske gen yon pasaj nan Bib la ki di pou konstwi tanp ou se fidèl ki dwe ba w lajan? Èske gen yon pasaj ki di pou fè pwojè w se w dwe fidèl? Pa gen sa yo non. Sa w gen avè m lan vin dwat, Malory. Ou pa gen pwoblèm sè Roselande avè m. Dèyè sa sè Roselande fè a, nou tout ka apiye l, mwen m p ap apiye l mwen menm. M p ap apiye l. E fòk nou trase yon egzanp sou sè Roselande pou lòt jenès la, pou lòt jèn fi yo pa fè l. Se paske se yon pakèt moun koken, yon pakèt blofè, yon pakèt vòlè nou ye, yon pakèt asasen nou ye. Nou dakò nou bat bravo. Mwen m gen pitit fi tou. M gen pitit fi tou. M gen pitit fi. E si se youn nan pa m yo sa te rive m t ap aji trè mal. M pa bezwen konn sa moun te pral di mwen menm. Men m ap di nou sa nou twò ipokrit nan legliz. Se si di nou pa ka pa piye l, n ap di l pran kouraj kòmsi se yon erè l fè. Yon moun fè yon gaf konsa epi n apiye l pou sa. Se paske n gentan konn se yon pakèt vòlè nou ye nou pa vini. Gon pakèt moun k ap di èske pa legliz m genyen, èske m gen pwoblèm ak pwotestan. M gen legliz tou, men m gen limyè. Gen qu'est-ce qu'on appelle legliz et limyè. Wi m gon legliz men m gen limyè sou mwen. M pa pral fè l menm jan avèk nou, m p ap vòlè, m pa pral bay moun manti. M ap di verite a jan l ye a. Nou menm se manti sèlman n bay. M jèn fi nan legliz mwen, m pa ka entèdi yon jèn fi renmen, li fè chwa l. Si yon jèn fi vin legliz mwen avèk yon rastamann, se nòmalman pou m di l m dakò. M pa ka di l se yon frè legliz la pou l pran, m pa ka fè chwa pou li. Si m ba l libète pou l renmen, m pa ka di ak kiyès pou l al renmen. Ou twouve sa serye? Pou m di l se yon moun legliz. Se li menm ki pral konn dimansyon l nan Bondye pou l konn ki moun li dwe chwazi. Chwazi moun kè l vle. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Si se moun sa kè l vle, m pa ka entèdi l li. Jodi a, sè Roselande fè yon gaf, m se sèl moun legliz ki p ap apiye l. E m p ap kore l ladan l ditou. E m p ap al nan liy nou an. E lè m pral di m tout moun ka fè yon erè a, m ap dakò tout moun ka fè erè wi, men nou pa ka pran kouvèti pou n ap fè betiz. Mwen menm m p ap fè l. M pa vle nou pran kouvèti levanjil, nou mete dra sou nou pou n fè pou n vòlè, nou pran dra levanjil, kòmsi nou se yon moun sove, yon moun jip anba pye, nou pa met pèmanant, nou pa met pèmanant, nou pa met zanno, nou pa met fo cheve.